Mes amours, kòman nou ye? Sa fè lontan, lontan nou pa pale, sa fè lontan nou pa wè. Mwen salye nou nan non Jezikri ki gen tout pouvwa. Mwen salye nou. Mwen swete ke avèk lèd Bondye, nou anfòm. Malgre tout sa ki genyen nan mond lan, malgre tout sa ki ap pase nan peyi nou. Men gras swa randi a Dye, nou vivan jodi an, fòk nou di Bondye mèsi. Sa fè lontan mwen anvi pataje vèsè sa ansanm avèk nou. Jan m di an, nou gen lontan nou pa pale. Se Malachi 3, vèsè 10, 11. N ap li l pou ou nan de lang sèlman, ki se fransè epi kreyòl. Malachi 3, mes amours, vèsè 10, 11, kisa li di? Li di konsa, Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes, afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Mettez-moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Éternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux. Si je ne répands pas sur vous la bénédiction en abondance. Pour vous, je menacerai celui qui dévore, et il ne vous détruira pas les fruits de la terre, et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes, dit l'Éternel des armées. Kreyòl la li menm li di konsa. Alò, nou toujou nan Malachi 3, vèsè 10 lan di, Pote tout ladim lan nèt nan tanp lan, san wete anyen ladan l, pou ka gen manje nan tanp lan. Se pou nou fè sa pou nou wè si mwen p ap kenbe pawòl mwen vre, n a wè si mwen p ap kouvri syèl la, louvri syèl la, padon, louvri syèl la, fè lapli tonbe, si mwen p ap vide benediksyon sou nou an kantite. Mwen p ap kite chini vini pou detwi rekòt jaden nou ankò, ni pou anpeche pye rezen nou yo donnen. Se Senyè ki gen tout pouvwa menm ki di sa. Kisa ki plis enterese m nan vèsè sa? Li di pote tout ladim lan nèt nan tanp lan san wete anyen ladan l pou ka gen manje nan tanp lan. Sa konn fè m ap reflechi anpil. Nan legliz nou yo. Yo toujou ap di nou pote ladim. Men, anpil nan yo, pou m pa di jeneralman, pou m pa di tout, yo pa janm di nou de fason kategorik poukisa pou nou pote dim nan. Poukisa m ap bay dim nan yon legliz, tandiske gen moun anndan legliz lan k ap mouri grangou? Poukisa m ap bay dim anndan yon legliz epi gen anpil moun lè yo vin legliz lan se avèk kim pat la ki nan bouch yo? Pafwa ou pa ka konn ki alèn moun nan genyen le pourquoi se paske tou senpleman moun nan pa manje sa vin koz li gen movèz alèn. Bouch li vin gen move sant. Akoz li pa manje. Tandiske yo toujou ap fè nou konnen, si nou pran nan dim nan, wi, nan Bib la l di konsa fò w bay tout dim nan. Sa vle di, si yo mande w 10 pousan, Bondye beni w, li fè w travay, fòk ou kapab bay 10 pousan. Men tou, pati yo pa janm byen eksplike nou, pou nou pote dim nan, Bondye di se poutèt pou pa manke manje. Yon moun k ap sèvi Bondye, yon moun k ap mache anndan yon legliz, kote dim ap bay, moun sa pa sipoze gen pwoblèm manje. Moun sa pa sipoze gen moun k ap fè l vye avans, ou konprann sa m di w lan, pou ti moso manje. Mezanmi, vèsè sa yo, se poutèt sa menm mwen li li an kreyòl pou nou. Paske fòk nou manyen ouvri je nou. Wi n ap bay dim, men legliz lan pa sipoze manke manje, moun ki pa gen posiblite yo, moun ki p ap travay yo, yo sipoze jwenn manje pou yo manje. Yo pa sipoze gen pwoblèm manje. Se sa l di nou la, nan Malachi 3, vèsè 10, pote tout ladim lan nèt nan tanp lan, san wete anyen ladan l, pou ka gen manje nan tanp lan. Kounye a w pral di m ke m mal konprann. Li ekri nwa sur blan. Pou ka gen manje nan tanp lan. M ta renmen poze les bishops, les évêques, les grands évangélistes, moun k ap mache pran dim etc. Poukisa nou pran yo? Nan bay dim ou beni, nou toujou di sa. Wi, nou di sa. Nou di moun ap beni nan bay dim. Pafwa nou di ke pastè an li menm li pa sipoze travay, se bib lan di l wi l ap fè travay Bondye, men yon pastè k ap fè travay Bondye kote se legliz ki pou okipe l, pastè sa depi yon manb gen yon pwoblèm li tou li dwe jwenn li se nan tanp lan pou l ye. Èske se sa ki fèt? Ann repanse bagay yo. Nou p ap twò long ansanm avèk ou. Ann repanse yo. Pafwa m konn poze tèt mwen kesyon, m mande nou èske nou konnen nou pral monte nan syèl avèk lajan? Padon, pandan nou sou tè a, se enpòtan, nou bezwen lajan pou n sèvi. Tout sa n ap fè se lajan. Men, nou menm tou, se nou menm ki pou mèt lajan an. Èske pandan n ap di pitit Bondye yo pote dim, èske nou byen itilize yo? Èske nan legliz nou an pa gen moun ki grangou? Dim sa yo, kisa nou fè avèk yo? E nou menm k ap bay dim yo tou, èske nou byen panse? Gen moun ki di, a mwen m ap bay dim nan san m pa gad dèyè. Wi, ou bay dim nan san pa gad dèyè. Se trè byen. Se trè byen. Paske se Labib ki di, men Bib lan di tou, pou tanp mwen an, pou l pa manke manje. Pou tanp mwen an, pou l pa manke manje. Pandan n ap sèvi Bondye, ann eseye ouvri entèlijans nou plis, paske Letènèl Dye di, pa fot de konesans, mon peuple meurt. Bondye beni nou, m kontan retwouve nou ankò, e se sur ke nou p ap fè tout tan sa san n pa wè. Nou eseye ou byen reflechi avèk pawòl sa yo, e ke moun k ap tande, nou mete yo an pratik pou pitit Bondye yo pa mouri grangou. Paske nou anpil. Menm jan pwovèb nou an di, men anpil, chay pa lou. Si yo bay li, li pa dwe, nou pa dwe fè menm jan avèk lòt yo pou nou gonfle pòch nou. Men se pou nou tout ansanm pataje pou sa k genyen an, pou tout moun jwenn. Bondye beni nou. Nou espere n konprann, nou pa nan kont avèk pèsonn, sèlman se Bib lan di l, sa nou di w lan li anndan Bib lan. Se li nou li avè w. Bondye beni w, Bondye avè w, ke Bondye ba w fòs nan moman yo, ke li ede w pou avanse. Nou renmen w anpil, anpil. Bondye beni w. Babay.